Nou pral montre w lè w fin kreye yon sit entènèt, kòman ke pou ou menm ou kapab konekte l avèk Google. Nou pral montre w sa. Li byen fasil. Nou pral montre w kòman ke ou kapab konekte l avèk Google. Ok. Pou konekte l avèk Google, ou ale nan, ou tape www dot google. Google. Ou tape Google, sa too big. Ou tape Google Console, Console, Console. Ok. Lè w fin tape Google Console, lè w fin tape Google Console, epi tou li pral parèt. Li pral parèt, pa vre? Lè l parèt, kounye a li pral ba w de kare. La se URL, e la se domain. Domain, D, domain. So, se la ou pral rantre paske se yon website ke ou gen ou pral konekte l. So, ou rantre domain nan la, www, kèlkeswa sa l ye a, epi tou klike add property. Lè w add li, epi tou yon link pral parèt. Lè link sa parèt, li pral mande w pou ke ou kapab kopye link sa. Ou pa pral kopye link sa nan sit entènèt ou a, men ou pral kopye l kote ou achte domain lan. Domain. M pa achte domain menm kote avèk sit entènèt, avèk platfòm nan. Non, paske platfòm nan, yo toujou vann li pi chè. So, gon kote m achte domain ki vann li 10 dola, 10 dola 99. So, sa pa anyen ditou, ditou. 10 dola 99, paske gen kote yo vann li 50 dola. Wow, wè? Yo vann li 50 dola. Lè w gade 10 dola 99 avèk 50 dola, gon gwo, gwo, gwo diferans. So, ou ta renmen achte domain, ou kapab jis kontakte m, e mwen menm m ap fè w jwenn. M ap ba w sous sa, ki kote ke ou kapab achte domain a 10 dola 99, ok? So, lè ke ou fin ale kote ou achte domain nan, ou fin ale kote ou achte domain nan, epi tou, gon kote ki pral make DNS, DNS. Lè w fin login, epi tou ou ale kote ou click on My Domain. Gon kote ki pral make DNS. Nan DNS la, gon kote ki pral make Edit. Edit. Lè l make Edit, w ap klike sou li. Kounye a la, kòd sa ou te pran an, kòd ou te pran nan Google Console la, ebyen, lè w fin make Edit la, ou pral wè DT, TT. Right? So, toujou mete at symbol. At symbol. Epi tou kòd la ou te pran an, ou pral gon kare la, w ap kopye kòd la la. Lè w fin kopye l, epi tou w ap save li. Gon kote pral make save anba, epi tou save li. Epi ou save li, epi tou ou gentan konekte tou. Yeah, men l pral pran kèlke è pou ke l kapab parèt nan Google. Ok? So, that's it.